Cheri, sa fè w bèl konsa? Ah, ou konnen, cheri. Jodi a e fèt ou, mwen abiye tou de woz. Ou amoureuse? Non, m di lè fèt mwen m bèl. Bon, koulè w ye a tou idantifye ki jan de aksyon w ap poze nan relasyon w ye ak mari w. Apre sa menm, sa k pase? Pa pase anyen, machin nan gou ban mwen. Sa vle di e vèb machin nan, sa vle di ke si m di w ke m ap ba w yon machin, ou pa ka tann mwen nan lè pou m ba ou l la? Ou panse m kon yon moun ki ka gen opòtinite pou m ba ou l ke m pa ba ou l deja? Dat m ap tann nan? Oh oh. Ki dat w ap tann nan? E si, ok, e si m te di w m pa t ap ba ou l, e ou ki te mande m li? Ah, ben m pa konnen non JP. Sa k pase w la, m met pye m sou w ap deranje m wi? M pa konnen, m jwenn yon lòt moun k ap ban mwen l la. Kòman w jwenn yon lòt moun k ap ba ou l la? M jwenn yon lòt moun k ap ban mwen l. E, bagay sa pa pale l avè m tande, ou jwenn yon lòt moun k ap ba w machin. Ah, w ap pase dwèt ou nan figi m? Wi, e mwen k fè sa menm, sa w ap fè? M wè gon moun ap ba w. Sa k pase la? Mwen manzè pran pòz ba. E, Ey, li fè yon kou sou mwen.